Kòman nou ye? Men papa nou wi. Men papa nou. Men papa nou wi, kòman nou ye la? Gade sa. Nou dwe pati la, kòm nou dwe fè travay la pou moun nan. Ki kote nou prale? Nou prale jis Savann a Wòch la. Solèy la cho papa. Ebyen, i cho menm, e kay yon ga m bezwen pou mennen m la wi. Epi tou, i gon atis ki rele Ti Tonton. Ki rele Ti Tonton. Misye fè yon videyo baz, misye, e malpwòpte misye fè nan bagay la nèt wi frè m. Ou sa m di w la? Yon atis ki rele Ti Tonton fè yon videyo, men tenten nèt li voye sou Tenten nèt wi baz, wi. Ou pa t ap janm pa wè l voye tenten non, ou konnen Ayisyen, Ayisyen pa janm ede Ayisyen parèy li. E pa sa pou w di. Ou konnen mwen m gen atis prefere m, si nèg la fè yon bagay ki pa bon, m toujou ap goumen pou vye bagay ki pa bon menm. Baz, e ti jèn nèg la ye, grandi l ap grandi ede l. Talè, ou wè Jimmy Danger disparèt kounye a, m ap mennen w kay yon ongan pou w al konn jan misye disparèt la. Talè m tounen m pa mennen w. Non, ou pa bezwen pa, ou mèt mennen m. M prale kay Òfsta, fò mwen, m pral kay dyab la pou m konn jan Òfsta fè monchè. Ann avan. Ou konn sa m di w la? Wi, kanpe la. Gen dwa gen cho, ou pa ka rantre konsa nan. Non. Misye fè kè m sote wi. Kay la sa? Wi, e kay la sa wi baz. E an bon, ok, pa gen pwoblèm. Ozo menm. Epi. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Wi. E pa pye nou prale non. Al dè dlo, al dè dlo a pou jete anvan. Lè nou prale kwè nan vandredi sen yo toujou fè moun mache a pye an bèf pou rive jis nan pye sen. N ap pale dafè de igwa avè w non. Pa gen moun. Kiyès la? E, eskize wi. Bonjou. E, bòs Louko pa la? Bòs Louko m te bezwen wi. Ou ka fè m wè avè l silvouplè? Pase m. Men y ap mande pou w la wi mèt la. Kiyès pou sa? Pase non. Pa frape gwo fò nan kay moun yo, w ap pile epis la. Bonjou. Ap gen isi a nou pa kouri. Misye pa konn kote li ye a. Eskize. Ou genlè pa konn kote w ye. Ap gen la gason. Ou osi frè. Ah, m wè w fèb wi menm. Ou fèb wi, ou fèb wi gason. Anpil pwoblèm, anpil pwoblèm. Anpil pwoblèm. E yo di m. Ki van k voye w isi a? Monchè, y ap pale de ou lontan. Ou wè m swe anpil. Ou pa bezwen okipe, ou pa bezwen okipe w. Ou wè swe sa k ap desann sou ou a, l ap tounen yon benediksyon tande. E, kèt, li sanble fè m ta devan m pran yon ti frechè anvan. M swe, m pa kapab mache. Ou gen chans ou jwenn mwen la, se yon travay m pral fè pou moun la, jis sa vè nan. Monchè, m sispèk sa. Epi m santi gen yon moun k ap vin la, ou wè m oblije m pran chèz la, m di bon m fè yon ti chita pou m kapab swiv toujou pou m wè. Poutèt nèg yo di m. Dyab yo di m gon moun k ap vin la. M kase bon pye papa m wè m t ap jwenn ou. Misye k gon pwoblèm wi papa. Men yo di y ap lonmen w lontan. Tout kote y ap manyen. Bon tit la rele Pa vini w k pou sove w. Misye k gon pwoblèm. M pa konn kòman w fè leson an. Misye k ap fè travay la. Misye k ap fè travay la. Men mwen k mennen l la paske mwen gen kontwòl kote y ap rele lonmen gon bòs louko k ap bay pwoblèm nan zòn nan. Li fè bon travay la li mennen misye vin la pou wè si te ka jwenn rezilta. Sa pa rele pwoblèm, nou pa bay pwoblèm, nou bay rezilta. Ebyen. Isi a nou bay solisyon. N ap kontan papa. Ok, se misye k ap fè travay la ou di? Wi. Fè yon ti kanpe bò isi pou mwen, kanpe bò isi. Mwen? Kanpe bò isi, ou konn se misye k ap travay. Kanpe bò isi, chita la, chita la. Se ou k ap vin fè travay la monchè. Wi, se mwen k ap fè travay la. Wè isit la, isit la nou pa sèvi avèk. W ap fout moudwa w atè a ou chita pou nou kapab jwenn sa n gen bezwen. Non, sou chèz la non, sou chèz la non, atè plat. Ok, pa gen pwoblèm. Monchè oo, de travay sa ou vini la, kisa moun sa ye pou ou? Monchè, misye fanatik misye. Misye bon nèg mwen, yo di misye mouri, m vin la pou m konnen si, èske misye ap viv oubyen èske misye mouri tout bon vre. Kidonk ou bezwen jwenn yon solisyon pou w konnen si misye mouri tout bon? Wi, e sa m bezwen mwen menm bòs la. Monchè, gen fanatik wi. Gen fanatik. Sa e fanatik fyèl. Se pa wòch non, pa fè sa. Wi. Gen fanatik. M vin la pou m depanse kòb. Se konsa yon nèg deja gon fanatik. I wè, i pa wè atis prefere l la k ap fè li ri sou rezo a. Yo di l li mouri, men li pa kwè de lanmò a. Li oblije mete pye l deyò pou l konn si l mouri tout bon. Ou konprann? Fanatik sa yo pa gen yon kòn. Nèg prizan la. Fò m konnen si Wapsta mouri. Monchè, Wapsta pa mouri non. Men kòmsi w te konnen, se kote mwen menm Louko, Whatsapp te vini. Se kote m, Whatsapp Diri Danje te vini. M te prepare yon bagay pou li. Ou konprann mwen? E, ou pa bezwen pè non. Menm ke w tande ti bebe ap kriye la, sa se. Ou konnen isit la nou pa jwe. Se pa bon ti bebe a ye. Ok men m pè. M panse ou ka pè m wè w yon ti jan ap sote. Ou pa bezwen okipe w. Diri danje. Misye te vin kote mwen. Kounye a la m te prepare yon chenn pou li. Chenn de pwoteksyon. Men kounye a la li t al nan yon anbyans. Kounye a la li te nan fwote avèk yon ti bgay. Ti bgay la te kase chenn nan nan kou l. Ok ok ok. Kounye a la, pa rapò de chenn nan te kase nan kou l la, kounye a pwoteksyon an te retounen vin jwenn mwen. Men kounye a, lè misye vin kote m, solisyon misye, se kouri rimè misye, di misye mouri, pou n kapab trete misye. Kounye a, m te oblije di misye, monchè, rasanble tout fanmi w, madanm ou, fè yo mete w nan yon sèkèy, Konprann? Ou wi. Men eske misye ap viv tout bon vre? Nan ki zòn misye ye menm? Misye la! Ou pa tande kote tout moun tande an min? Nan mouda w tande? Ou mèt leve mouda w vre. Mwen di w konsa, misye pa mouri. Se yon kou m ta jwe pou misye kapab sove, m di misye, ou mouri. An di misye pa mouri. Misye pa mouri, misye la. M te voye misye al pase. Vakans. Vakans. Nan mande mizik. Ah ou jwenn bagay la. Kounya la ou mèt wè antèman tap fèt mantò. Ou mèt fon ti apwoche, ou mèt fon ti apwoche. Misye se anndan la li te ye. Fèmen misye anndan la pou bagay la. Ou wè la? Si ou ta vle m te ka rele misye pou ou wi. Men m pap ka rele l ou konnen m gentan voye l al lakay li. An misye gentan al lakay li? Misye al lakay li, misye la, misye ap viv aktyèlman la. Ou pa te m te di w konsa wi, apre 6 mwa, Jimmy Danger gen pou l retounen. Depi 6 mwa antre la, ou pa wè tout moun ap di ba, non, isit la nou pa jwe. Ebyen kilè wap fè m tande misye menm? Jimmy Danger gon yon pwojè lap soti la, pa twò lontan la. Bon e boum, e boum! Tande, konn tande boum, e boum ki wè pete. Eklate. Ou wè monpè? Gade, ou wè isit la, nou pa travay pou kòb. Kote ou wè m ap viv sa? Nou pa travay pou kòb. Non men fò m ba nou ti kòb kanmenm. Isit la nou pa pran kòb nan men moun. Sèlman, ou genyen 2045 goud w ap peye. W ap jis mete 45 goud atè a la, epi 2000 goud la, ou pral mete l nan kalfou an 4. Premye kalfou an 4 ou jwenn nan, w ap mete l atè la. E kafou a w ap peye. Nou, nou pa wè kò isit. Men sèlman, depi ou fè sa, w soti la, ou prale, ou p ap janm gad dèyè. Depi w gad dèyè, frè m, ou tou ret la. Men ou pa ka di si w ale non. W ap vire la, ou p ap di w ale. Kounya w vin bay mwen kay djab. W ap mete 45 goud la la atè a sèlman. Apre sa, 2000 goud la. Tande byen wi. Lè nou menm nou vin kay bòkò, lè yo di nou fè yon bagay, n a fè pa nou, apre sa n a vin pot bay bòkò sa y pote. Ou konprann? W ap mete 2000 goud la nan premye kafou an 4 ou jwenn nan. Ou konprann mwen? Ou ale, ou p ap gad dèyè pou aza ou rive lakay ou. Ou fò tande sa m di w la. Enben oke, pa gen pwoblèm bòs. Enben oke. W ap mete 45 goud atè. 45 goud la. 2000 goud la, ou al mete nan kafou an 4 la. Nou p ap gad dèyè. Bravo. Ok. Ok, n ap vini. Kanpe tann mwen. Kòw la Jenny konn wè ti sa la konn konn sa bwè bagay la mwen. Ou bay mete li nan kwis la. Pa manje, non. Si w manje dyab la, manje w. Mete l nan kwis la epi fè rapid pou nou. Mete l nan kwis la, mete l nan kwis la. Nou wè. Gade. Vini pale. Men nèg sa yo pa manke fi a diri danje papa. Oh non, se yon atis prefere. Ou konn sa w fè la? Ou wè e pa posib nèg yo. Tande. Ou wè e pa posib nèg yo. Dousman, dousman. M konnen sa. Se yon aktè yo ou kapab jwe wòl sa. Ou pa posib nèg yo. Kou nèg yo rive nan kafou a, ou wè kote yo mete 2000 goud la, pran 2000 goud la, pote li. E si Legba tou kase kou m pa pral, ou mèt al ou menm. M gen nèg yo mare la yo wè kase kou. Non. E mwen ki voye w wi, ou pa al pou kò w non. Bon, ou fin di l pou l met 2000 goud la nan kalfou a, nou pa pran lajan. Yo di w al pran kòb, al pran kòb la, al pran kòb la. M pral fè Legba kase kou. M pa fè, yo pa fè anyen. Ou tande sa m di w la wi, ou pral dèyè kòb la pou mwen. W ap mache dèyè nèg yo. Ou pa konnen ke se yon kou wi m jwe. Bon nou pa gon goud la. On kou ye sou nèg yo? Pou yo, wi, pou n fè kòb la. Moun k ap manje kay on gran si w pa vòlè fò w mande Ou pa konnen si w vin kay on gran, ou pran kòb nan men w devan, ou va panse travay la pa pou. Ni on gran ni pastè. W ap wè kote yo met 2000 goud la, tande. Pandan yo fin met 2000 goud la nan kafou a, w ap pran 2000 goud la epi w ap pwoteje li. Mache, al dèyè yo. Yo konn bat on gran nan bagay sa yo. N ap fout manje yo. Bon, mesye. Fè la. Fò m fè yon leve la mwen pou 2000 goud. Kraze bwa konsa baz. Ou menm sa w ap chache a menm w ap kraze bwa konsa baz. E kare bòs la, e la bòs la te vin pran kòb la menm. Ki kòb? Yo te ba nan kafou katye, yo te mete sa ou pa wè kafou wa ye. Ann ale papa. Manke mete kòb la la wi. Bon zo menm nan, e mwen konnen. E nan kalfou sa wi. E 1, 2, 3, 4. Mete la. Ah, la. Mete la. Ou pa menm mete baz. 2000. Ou pa vle kite kòb la. 2000. Kite la pou w ap fout jwe yo fout di w. An nou papa. Kòb sa m lage lanmou dò. Bezwen tire foto. Lanmou dò di mi danje. Ou mete kòb fè fout.